E dat Kendy kite m nan kay pou kont mwen, li sòti m pa janm antre. E l konnen m pa gen moun nan kay la pou m pale. Tèt chaje. Ou eseye rele l ou pa jwenn li nan telefòn. Alon mizè pou mwen papa. E lè l antre li pral ban m yon dyalòg kenbe pou li la. M ap tann li pou m tande sa l pral di m. Yo men, nan lè sa men, Klaris poko antre men. Yo. Maten an, lè n ap soti la, n pral travay, li pa di m l ap fè yo la ekstra. Kòman l fè poko rive nan lè sa men? E m pa, ou konnen se yon bagay m pa renmen, rele moun lè l nan lari, ou konnen jan isi a ye men. M pral rele l kanmenm wi, paske nan lè sa l sipoze antre. Paske l pa t di m anyen epi l pa rele m pandan jounen an. Pa konn sa w dwe fè nan lavi sa. Moun ou renmen pa janm renmen w. Kòman w ye la, bebe? Anfòm, wi. Anfòm. Bon, be, e ou m ta pral rele la? E ou m ta pral rele la? Kòman w ye? Pase, m la, mwen poko gentan antre. Bon, ou pa t di m w ap fè tout tan sa. Wi, bebe, m te jwenn yon ti enkonvenyan, sa fè m potko vini. Ah, ou konnen m te gentan ap enkyete m la, wi, se pa abitid. Ou pa konn fè tout tan sa yo deyò, epi depi w ap fè yo la ekstra, ou toujou di m. Se ke m te kòmanse enkyete m wi. E pa fòt mwen, bebe, telefòn mwen te dichaj. Bon, ou pa t menm eseye rele m menm. Apèn m pral rele w la, e lè w antre a. Wow. Di m non. Bon, ou konnen, anfòm, nou byen. Men ou konnen gen bagay enpòtan pou n pale kounye a, wi, paske. Depi a kilè w sòti ou kite m nan kay pou kont mwen? Bon, ou konnen m pa konn ale lwen, bebe, ou konnen m p ap travay. Menm m rele w ou pa pran apèl mwen. Non, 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 sa vin pase, e, genlè telefòn mwen sou silans, m pa konn wè. Ah bon? Vwala. Telefòn mwen te sou silans, sa k regle menm sa w fè? Non, m poze. E wi. Ah wi sa. Sa k regle a. E ou k pou di m e ou k te nan lari. Non la, n ap brase, ou konn bèy yo deja. Tou gen dyalòg ou menm. Kote w te ye la? Tou pre a la. Tou pre a, pa bon, nan 2 minit m rive. Ah bon? Bon, ale ban m yon tèks nan 2 minit m rive. Ok. Serye. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Yeah. Ou manje kote w t ale a? Oh! Oh, wi. Kay lòt fanm m t ale. Sa se ou k konnen, dat ou kite m nan kay ou sòti. Non. Sa ka rive, anyen pa enposib nan vi sa. La m poze. Ok. Kòman kay la ye la? Nou la. Jan w te kite l la. Hein? Jan w te kite kay la konsa l ye. Jan m te kite l. Jan w te leve w sòti w kite l la. E vre. Ou timid. Non, timid poukisa? A m pa konnen. Hein? Mwen pa timid, ou sispèk. Nan, sispèk. Poukisa w ban m distans konsa? Oh, bon sot nan lari mwen, sa w sot regle frè m. Pa gen m sot regle serye. Bon, ou konnen sèl ou m genyen bebe pou al di bèy sa. Ou serye? Trè serye. Depi w alèz a konsyans ou pou w di l ok. Ah wi sa menm. Sa w gon mari konsa. Tankou gwo bèy ou vle di m oubyen m pa konnen. Non, m pa di w anyen. M pa di w anyen non. E vre? Non, ou jis te manke m nan kay la. E vre, enben. Sa w ap regle m pral nan chanm nan oubyen n ap rete la? M pral nan chanm. Enben ann ale non. Gen bagay enpòtan pou n pale paske ou konnen aprè 1 an 6 mwa nou gen kèk jou ansanm gen seri de bagay fò n kòmanse diskite paske nou pa ka nan renmen tout tan epi tou mwen menm gen yon seri de koup m ap swiv yon seri de relasyon m ap swiv la m ta swete ke relasyon pa nou an. Se yon egzanplè li ye pou kèk moun paske jèn nan kounya la. Bon, avan tou, anvan m al pi lwen, di m èske ou santi w alèz jan n ap viv la? Wi bebe, ou se m pa wè, m pa gen okenn pwoblèm avèk jan n ap viv la. Sa vle di ou santi w alèz nan relasyon? M alèz men. M byen kontan ou di m antre la pou n fè yon ti pale, m te byen bezwen w. Ou pa eseye ou anvi di m. M toujou gen pou m di w. Men sa vrèman enpòtan pou nou. Ta swete s on bagay ki pa fè m sezi sèlman. Kisa li ye la boo? Fè m byen analize. Kisa li ye la? Ou panse w pap fache? Non bon, se madanm mwen ye, sa vle di tout sa w di m si s on bagay enpòtan k ap k ap pa gen rezon pou m fache. Sa ki kè w an jwa konsa? Ou fè m ri. Kisa li ye bebe? Ou mèt pale avè m alèz. Ann serye, alèz, di m tout sa w bezwen. Ok. Ou konnen fen mwa a pase m pa règ mwen. Ou pa règ. Se kòmsi pou nou ta ale pi lwen, pou nou ta rive gen yon pitit omwen, ou konprann? Ban m di w, èske tankou ou renmen m jan m ye a, ou pa vle anyen lakay mwen pou m chanje? Tankou ou ta renmen, tankou kèk bagay ki lakay mwen ou pa renmen, ou vle pou m chanje, pou m pa fè sa ankò? Non bebe, m renmen w jan w ye a, se a, m pa wè w gen okenn pwoblèm nan ou ke m pa renmen. Èske w vle mwen m di w kèk bagay m vle w chanje lakay ou? Wi. Di m non. Pa egzanp, èske w pa wè w bay zanmi w yo twòp tan? Paske nou gen kèk lè, se mwen ansanm avè w ki pou t ap pale, men ou plis pale ak zanmi w yo. Bon, se vre ke m pale avèk zanmi m, men m pa ka bay zanmi m premye plas nan vi m apa de ou menm. Ya, yo konn yo di m sa. Men mwen menm se sa m te konsidere. Ah, m pa t konn sa non. Ok, men bon, ou konnen l jodi a. Se ke w ap chanje sa pou mwen. Ok. W ap fè sa. Ya. Ou di pitit. Mwen menm se pa sèl pitit m bezwen. Kwa dòt? Paske avan nou gen pitit la, fòk men w pa lib jan l lib kounye a. Bebe. Oh. Wè, m pap kite men w konsa jan l ye a. Fò men w dekore. Pase. Yon pwoblèm oubyen kòmsi, pa egzanp, ou konnen fi kòmsi règ yo konn varye pafwa, swa lè yo t ap tann li nan yon dat, yo pa jwenn li rive. Sa ka. Non, mete m pi klè, kòmsi m manke konprann sa w di m la. M ansent. Se vre? Wi. Ou fè tès deja? Wi. Poukisa w pa t janm di m sa e kounye a w di m sa? Te vle fè sipriz. Kòman sa? Hein? Sa vle yon ti fi, yon ti gason? M pa konnen, m jis konnen m ansent. Ansent. E w ale kay doktè deja? M te sou tès la. Doktè m poko di m anyen. Konbyen mwa? On mwa! Ah! Kisa? Non, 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 anyen. E, m panse se yon bèl bagay. Pou dat nou ansanm, nou resi gen yon timoun, hein? Ou serye, ou kontan? Trè serye, ki m fè pa kontan, bebe, hein? Kòman w vle m pa kontan? Oh, m panse w pa t ap kontan. Pa kontan, bebe. Ou pral papa, ou pral manman, e pa vre? Pa ka pa kontan, bebe. E kounye a, kisa ki gen pou fèt la? Li gen yon mwa ansent. Jis al kay doktè epi rès yo ap vini aprè. Men fò n konn kisa li ye wi. Non poko! Oh, se pa se 3 4 mwa. Non, 3 4 mwa. 3 4 mwa? Ou pa tann tout 3 4 mwa pou kisa li ye? Arèt. Hein? Kisa w ka renmen? Ti gason, kisa ankò? Poukisa ti gason yo te di? Oh, ti gason mwen ye, paske m jalou anpil. M ba nou yon ti fi. E si Bondye ba nou yon ti fi? Ah, ou reflechi anpil wi. Bondye bay. Bondye bay? Antouka, nenpòt sa l bay la, m ap pran l mwen menm. E, gon bagay m ta pral regle la, bebe. Ou konnen m p ap trayi sa vle di nenpòt jan li ye fòk m move pou aktivite rantre m panse pita n ap fin pale de sa sa w wè. Aprè yon bèl nouvèl konsa? Non non bee, paske ou konnen deja m p ap travay, ou p ap travay, fòk kay peye, fòk yon seri de bagay fèt, sitou ou pral ansent fòk yon seri de preparasyon ki fèt. Bon, deja ansent, fòk yon seri de preparasyon ki fèt sa vle di m panse m pa ka ret sa, rete bra kwaze, ou pa konprann non? N ap fin pale de sa pita e ok. N ap pale pita bebe. Ou konnen fen mwa a pase m pa règ mwen. Pa règ. Non mete m pi klè kòmsi m pa konprann sa w di m la. M ansent. Sa k gen la menm? Sa k gen la papa? Ah nèg pa kontre non sa k yo sa k nou la n poze menn. Sa k fè? Nou la n poze. Apa m pa tande w menm non. Apa m pa wè w menm non peyi men nou lage w nèg. La menn. Yo bay yo pa konsa non lè nèg patnè menn non yo. Non men nou konnen tan pa fasil paske gen seri de bagay n ap jere la menn. Yo mwen m travay m ap sot travay la menn m tèlman anvi rive la menn paske yo ou konnen ti madanm mwen deja lakay la ou konn ou pa ka kite fi a menn. Yè m dakò wi apa. Sa k regle menm? Bon sa k fèt menm? Yo nou la, pwoblèm, pwoblèm papa. Kòman pwoblèm nan ti, jan w fre la ti jèn, kòman pwoblèm nan menm? Jan w fre la menm, kòman pwoblèm nan? Yo, n ap pale tande. Sa k genyen non, non. N ap pale monchè, non n ap pale, m gon bagay m jere la. Yo, e pa. M pral fin jere l non. Yo, pa gen cho menn. N ap pale frè. Pa gen cho non, n ap pale. Yo, sa piti a dwe gen la mesye. Kèk fanm k ap bay mawozo a pwoblèm. E sa nèg la fè vre? Nèg pral fè nevè Kendy poko janm ka rantre Jezi. Bon misye rele l m wè kisa l pral di m. Tèt chaje. Telefòn li ap sone. Li pa pran li. Ban m tèks li pito. Gade zen papa. Met nan relasyon byen pwòp. Depi pitit tonbe, tout bagay chanje. Tèt chaje. Oh Senyè. Oh! Gen la mesye. Oh! Gade mwen! Nouvo look! Nouvo look! Gen pa pè. Mwen pa nan mitan moun ou antre menn. Yo, pa di poze. Sa k gen? Yo, Bada, gen lontan n pa wè frè. Monchè, m mande pou ou menn. Kiyès m mande pou ou dènyèman? E jwè a, e m bliye non misye. M konnen m pa m raple m non nèg yo. Kerlin? Bon, yeah. Misye la wi menn. Ok. Toujou wè li. Misye mande m pou ou. Yo, nou la, nou la papa. Gad yon ti figi misye tankou nèg ki gen pwoblèm wi menn. Oh, jan nèg la fre la, yo, gen bagay ou pa di monchè. Misye gen dwa fre epi ou wè nèg la ap mare dan l tankou pa konnen. Oh, jwè, oh, pa, yo, gen bagay ou pa di. Nèg la fre papa. Non, kite misye pale, ou konn jan l ye deja, menn. Yo, pa di fò poze wi. Ah, fò poze kisa? Fò poze. Poze kisa Kendy? Yo, pandan n ap di sa mesye. Yeah, sa gen, sa gen de nouvo menm. Sot pran nan kè sote. Ak fason. Sot bare madanm ou. Bare. Jwè gen pawòl ou pa di menn. M te bare l. Misye pa gen respè pou mwen. Fò di pou chè. A pa depi lè nèg la vin dega w ap manke l. Nèg la kolonn mwen yo k ap di w tchuip avè l mwen. Nèg yo konn jan ou pa moun monchè. Madanm yo ateri pou misye konsa. Ak fason ti jèn, fò pale. Ou frape yon poul. Men, oh, sa gen, mesye. Yo, sa gen. Ada gen blag wi li, mesye. Men mesye, fò nou ri, mesye. Nou pa ka kenbe estrès pou nou. Yo. Ah, n ap gentan pale. Oh, non, oh, non, mesye, pa ban nou story, ban nou story. Sa ou gen, men, èske nou ka ede w, men? Sa gen, men, day nou. Madanm mwen ki ansent, men n ap gentan pale de sa. Oh, w ap travay? Depi maten Kendy sòti l pa rantre. Men l fè 9 è, m pa janm wè Kendy. Li gon zanmi l laba, misye rele zanmi an mwen. Se l ansanm avèk li. Alo, bonswa. M anfòm wi, e ou menm? Ok, ban m di w yon bagay, Kendy pa ansanm avè w? Kisa? Depi maten Kendy sòti l pa janm antre non, men l fè nevè wi, m pa janm wè l non. M panse ansanm avè w li ye wi. Wi. E vre, ou tou bò lakay la, anbyen m ap tann ou wi, pa gen pwoblèm, m te vrèman bezwen w. Anbyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Kisa? Kendy pa avèk mesye Jackson? Hey! Gèlè bagay yo melanje nan menm. Oh oh! Antre! Oh, mesye Jackson. Kòman w ye? M anfòm, e ou? M anfòm wi. Sa k ap fèt? Ou konnen nou la wi, kòman aktivite yo ye pou ou? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. M pa tande w non. Ou konnen nou la wi. Dat m pa, dat m pa, m pa wè w. Wi, m wè pou kèk tan m pa wè w. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen nou la. Poze. Mesye Jackson, apa w di m Kendy pa ansanm avè w? Non, Kendy pa avè m, sa fè kèlke jou m pa Kendy, m rele l li pa pick up osi. Men m konnen se ou menm ki pi pwòch li. Wi, men m rele l li pa pick up, m pa konn sa k pase. Donk m gen plizyè jou m pa tande misye. Sa vle di gon bagay ki pase, jan m wè w tris la, sa k pase, sa k gen, pale avè m non. Ebyen, se pa pwoblèm ki ta sipoze genyen non, men sa k vin pase, ou konnen Kendy p ap travay. E m vin ansent. Ou ansent? Wi. Ok. Depi lè m fin bay Kendy nouvèl ke mwen ansent, li demontre m li kontan. Aprè sa l rete l chanje nan kay la konplètman, anyen pa enterese l, manje pa enterese l, li pa kòm chita nan kay la ditou, se kòmsi m se yon kochma nan vi l. Ou kwè e sa k ka afekte misye? M pa kwè sa non. M pa konnen non. E antouka, ok. E m rele misye li pa pran apèl, sa m ap fè, donk m ap retounen rele l. Si li pa pick up, m ap text li. Paske li pa posib. Ou konprann, lè w avèk yon fi kòmsi ki livre w tout li menm, donk li pa gen lòt moun sou ou, li ansent, se nòmal pou w pran responsabilite w paske se yon bagay ki lojik. Ou konprann? Paske li pa posib jounen jodi a gen anpil timoun k ap soufri kòmsi yo manke amou papa yo. Donk si w gen yon bebe nan vant ou, se pou Kendy li ye, donk m pa kwè misye ka chwazi abandone w pou bebe a paske lè bagay la te bon an tout moun te wè l. Donk si misye vle kòmsi swa pou l abandone w avèk pitit la, mwen menm Jackson, m ap pran responsabilite m pou m ede w jwenn misye paske li pa lojik. Li pa lojik. Se vre m konnen lè yon moun ou p ap travay ou gen yon fanm ki ansent pou ou, responsabilite yo anpil, sitou isit nan lakou Chili. Donk responsabilite yo vrèman anpil men ce n'est pas le cas kòmsi pou misye abandone w. Menm chita l pa chita pou l pale ansanm avè m ankò. Pa gen dyalòg nan relasyon nou ankò. Se pa sa ki vi a, se pa sa ki vi a. Donk m byen kontan ke w te rele m pou w fè m pa de sa. M kwè ke mwen menm m ap pran dispozisyon yo pou m antre an kontak ak misye menm si misye pa t vle kote li a fò m jwenn li pou misye come back lakay li pou l vin viv avèk madanm li, pou l bay madanm li afeksyon pitit li. Paske gen anpil timoun k ap soufri mank afeksyon papa yo, m panse ke sa kapab afekte w ou menm osi. E ou pa bezwen fatige w, m byen kontan ke w te rele m, men sa m ap fè, m ap fè tout mwayen posib pou m jwenn mete, pou m mete misye an kontak avè w. M ap vin avèk misye anndan kay la pou ou, yon fason kòmsi pou n selebre, paske li pa bon, li pa bèl. Dakò cheri? Li t ap fè m byen anpil. Non, ou mèt rilaks. M konte sou ou. Non, non, ou mèt believe, ou mèt rilaks, m ap fè w jwenn kontak, m ap fè misye tounen nan kay la. Ou konprann? Paske moral li ka ba, moral li ka bese, ou konnen. Se lòm, ou konprann? Donk li ka nan moman feblès li paske li p ap travay. Ou konprann sa m di w? Bagay sa pote malè anpil. Non, ou mèt rilaks ou. M ap fè w jwenn kontak, m ap fè misye tounen nan kay la, dakò? Anben, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m konte sou ou. Ya, ou mèt kwè nan mwen, dakò? Dakò, mwen trè byen, dakò. Ya, pase bòn jounen. Dakò. M ap fè w jwenn kontak la, ya? Dakò. Ya.